Se yon zanmi ke m pèdi, ke mwen regrèt. Se yon matant ke Loulou pèdi, ke m regrèt. Loulou, lè m akouche Loulou, se premye moun mwen rele lè m gen tranche, li, I don't wanna cry. Se premye moun ke mwen rele, li priye pou avè m anvan m al lopital. Se di ke se yon moun ki te zanmi, se te yon fanmi li te ye pou mwen. Jounen jodi a, m pèdi yon zanmi, m pèdi yon fanmi. Malgre sa, se sa k fè m di, mwen te di l ke an nou pa kite bagay sa fini mal. Lè m ap pale a Izolan, m di Izolan, si se kòb l al mande w, ou pa gen 100 000 dola pou ba li, ba l 50 000 dola pou wè si l ap kite w ale. Li fin di Izolan, wi, li dakò 50 000 dola. Lè pou Izolan peye l, Izolan di Mani, m ap voye premye tranch 25 000 dola ba li. M di l oke, ou mèt voye l. Li voye, li voye, li voye 25 000 dola. Depi fevriye 2024, li voye 25 000 dola. Fi a pa janm voye tout albòm mwen nan men l, tout albòm ke m te chante. Ok, li di, nan sa l te di, l te di ke l ap fè on papye ki di ke l ap kite m ale, l ap pran, l ap pran, l ap remèt tout mizik, li pa bezwen anyen, se sa diskou a te ye. Fi a di ke l ap remèt mwen tout bagay. Timoun, mwen fatige. M ap goumen ak yon bagay depi an 2016. On moun ou konnen ki renmen w, on moun ou renmen kòm moun, e pa nan sans fanm a fanm. Please, pa sonje pawòl mwen. Fi a pa janm pale avè m de bagay fanm ak fanm. On moun ou konnen ki renmen karyè w, ou renmen, ou renmen l kòm moun, men nou pa ka zanmi, nou oblije let it go. Mwen tèlman rive on kote ke m pa vle fè kont a fi a, mwen bloke fi a tout kote, mwen di Izolan chak mwen pale avèk fi a se diskisyon n ap fè.